Hello mes amours, mwen espere ke nou anfòm. E yo toujou di nou ke pou nou lave men, paske lave men se youn nan pi gwo mwayen ki genyen pou kapab konbat avèk kowona, nouvo kowonaviris la, covid 19. Men, yo di nou lave men, lave men, lave men, lave men, lave men pa fèt konsa. Gen yon teknik pou sa. De ce fait, mwen jije ke li nesesè pou mwen vin montre nou kijan pou nou lave men. Ou gen dwa fin lave men w, se lave men siye atè. Ok? Sa vle di ou pa fè anyen, pa gen anyen ki sòti. So, pa bliye, si w poko antre nan fanmi lan, mwen envite w antre kounye a, abòne avèk mwen, ban mwen yon like, pataje videyo a, epi kite yon kòmantè. An nou ale la. Ok mes amours, an nou swiv avèm kijan pou nou kapab lave men, ok? Sa se savon an, mwen pral pran savon an. Men menm, m pran savon an. Kounye a m pral ouvè dlo a. M pral montre nou teknik pou nou kapab lave men nou. Ok. Fèmen an konsa. Ok. Lè w fini, ou fèmen an konsa. Wè? Sa vle di fòk fon dwèt la lave. Gen moun ki lave men konsa. Non, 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 non. Se pa konsa. Lè m fini, mwen fè konsa. Ok? Lè m fin fè pati men sa, m ale m fè pati men sa. Ok? Lè m fini, m fè konsa. Ok? E pou anba zong yo, pou ti pwent dwèt yo, ti mikwòb yo, m fè konsa. Soy starch! M fè konsa osi. Lè m fini. Pati la. Pou m rense men, gen moun ki rense men nenpòt kòman. Non, w ap rense men, w ap mete l konsa. Paske pati sa sal, si w al mete l konsa, sa vle di dlo ki ale la, l ap tounen ankò, e kòmsi m ta di w ou lave men siye atè. Men kijan pou w rense men w. Kounye a la, kesyon m ap poze, èske si toutfwa w fin rense men w, èske w ka pran nan ti pati sa ankò? Non, ou pa ka pran, m pral montre w kijan pou w fèmen dlo a. Ok, wè la, m fini. Ou fin rense men w konsa, ok. Ou tou kite men an konsa. Kisa m pral fè kounye a? M pral pran papye. Men èske m ta pran papye a konsa? Non. Gad sa m fè. Wè? Ok. Kounye a menm pati sa. Sa. Menm papye sa m pran an, kòm mwen pa ka m pa ka met menm nan sa paske sa sal osi, avèk menm papye sa, m fè konsa. Ok, epi mwen jete a la poubèl. Si menm pa fin seche twòp byen, mwen kisa m fè ankò, mwen repete menm bagay la. Ki se kisa? Konsa, ok. Epi, konsa. So, mwen espere ke videyo sa, li te itil ou. Pa kenbe l pou kò w. Pataje li avèk yon lòt moun silvouplè. Pa bliye enskri sou chèn nan, kite yon kòmantè. Epi se konsa. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Bye bye!